pale nou de yon jèn atis, pwodisè e enjenyè son nan endistri a, ke anpil nan nou pa t konnen, ke nou tande travay li deja, ki se mwen menm, ki se Doktè Trump. Doktè Trump kiyès li ye? Li se yon jèn atis, pwodisè, enjenyè, jan m sot di l lan, k ap evolye nan HMI la, ke anpil nan nou pa konnen, ke eksperyans mwen nan mouvman an kòmanse apati de kèk atis, kote m ka site BIC, te Darline Desca, kote m ka site Badi Kamal, Haiti, Jean Bernard Thomas et d'autres. E pami kèk gwoup, nou ka site Trafik, G-Shit, e pami kèk mizik nou tande deja nan lari a k ap mennen, ke nou pa t konn si se Doktè Trump pwodui yo, jodi a nou pral konnen. Pami leskel n ap site Kokorat de BIC, Pote Kwòt, Trafik G-Shit, Oyè, Tazan, e gen Trafik Gade m, ki se dènye pwojè Trafik fèk sòti a la, se Doktè Trump, beat by Doktè Trump, e nou gen Papa Lavèm ki se 4-7, JPP Papa Blood, Papa Lavèm ki son lòt, yon great single ankò ki pwodui pa Doktè Trump. E Doktè Trump nan endistri a pwodui an kip jèn atis ke nou ka poko tande. E ke Doktè Trump gen yon koleksyon ki se Dope Boys, ke nou ka wè Doktè Trump, yo di kèt sa k fè Doktè Trump toujou glase konsa, yo sekrè a pa lòt ke Dope Boys, Haitian Prototype, shout out for my nigga G Street, you already know. E ke Doktè Trump, pou le moman la, lanse tèt li antanke atis. E ke nan moman la, Doktè Trump gen yon demo ki disponib, ki yon demo de 5 mizik, kote gen yon dènye videyo klip ki fèk sòti ladan yo, de yon track ki rele Deba. Monte sou YouTube, n ap tape Deba, Doktè Trump Deba, ki reyalize pa Spirites Art, ki se yon jèn reyalizatè k ap monte nan moman an la, misye rèd amò, e ke n ap ka remake sa sou Deba a, n ap wè ke travay misye a pa fèt ditou, ditou, ditou. Shout out to M-Pro Studio, e pa bliye al abòne a chanèl sa ke n ap gade videyo a, e pa bliye follow Doktè Trump sou tout social media yo, ki se Facebook, Twitter, Instagram, n ap jwenn Doktè Trump, Doktè Trump ekri se TCHONDL, TCHON. N ap prale sou Facebook, n ap tape, n ap jwenn Doktè Trump. Nou prale sou Instagram, n ap tape, n ap jwenn Doktè Trump. Nou prale sou Twitter, n ap tape, n ap jwenn Doktè Trump. So, pa fè tèt di, swiv atis nou an. E n ap monte sou tout platfòm yo tou, iTunes, Deezer, Spotify, pou n achte mizik Doktè Trump. Se sèl fason ke nou ka ankouraje atis la. M viv vag men pa vag vi m, yeah. M viv vag men pa vag vi m, yeah. Pa fè m travay pou granmesi.